Linda Fleury. Watson, Archibald, Milan Jérôme, Oslo, La Star, Ketna, Megan, Jennifer, Alice Salomon et la capitaine, Myriam, mon ami. Bon, la sélection haïtienne de football féminin atteint, m te ka rele le stade olympique Félix Sanchez de Santo Domingo, e kote l ap genyen pou l afwonte lekip du Honduras nan kad eliminatwa mondyal football feminen k pral fèt nan peyi Nouvèl Zeland e Ostrali an 2023 byen sur. E seleksyon an ki ap demare eliminatwa sa yo fas o Honduras. Nou di se yon eliminatwa ki gen anpil enpòtans pou le football feminen ayisyen dan la mezi ou li konstitye sa n te ka rele yon konpetisyon a plizyè objektif, piske se konpòteman Ayiti nan eliminatwa sa yo ki pral di l si l ap rete pandan lontan nan foutbòl, l ap rete pandan lontan nan konpetisyon jiska 2024, paske non sèlman se eliminatwa koup di mond, men konpòteman Ayiti nan konpetisyon sa a ap mennen ni nan pwobableman nan Jeux Olympiques 2024 e osi tounwa foutbòl feminen, m ta di vèsyon feminin Gold Cup ke Concacaf konte òganize nan menm ane 2024 sa. Se pou m di w ke Ayiti genyen enterè konpòte l trè byen e ki pral pèmèt nòmalman li prezan o Konsè dè Nasyon k ap dispite grand konpetisyon sa yo. Jwez yo la, yo rive e la n ap atenn le stade Félix Sanchez de Santo Domingo. Voilà, voilà, c'est le stade. On attend les joueuses et voilà. Bon. Èske pa gen anpil Ayisyen? Yo p ap vini? Ke moun yo ki nan live la tande sa, motive vini paske le match c'est à 5 heures. Il y a encore du temps. Ben oui, oui. Bien sûr, e menm si moun nan ta kèlkeswa kote li ye nan Santo Domingo, c'est vrai que gen bouchon, men c'est possible de venir encore. Bon, gon Ayisyen ki di m si se te week-end, se t ap ekstraòdinè, e si se te week-end. Ok, n ap fè l tout. Ok, ok. E aparaman, bon, an plen semèn, e moun yo ap travay. Se imajine si se yon samdi la Ayiti ta jwe, se t ap ekstraòdinè. E, bon, de toute fason, on attend. Voilà l'équipe qui arrive. Donk, n ap rekòmanse nan idantifikasyon nou t ap fè a. Se Roseline Eloissaint qui arrive. Sa se djòb pa w, ou ka fè l pi byen ke mwen. San dout, san dout. Roseline Eloissaint, youn nan abitye ekip lan. Nous avons Madelina Fleury, une gardienne, une de nos trois gardiennes. Nous avons Ketna Louis. And Ah, difisil. Nous avons Bathsheba, nous avons Milan Jérôme accompagné de la capitaine Elsa Mondésir, Dani accompagné de Michel Roselor, Mauril, c'est Chelsea Chevry, c'est une de nos gardiennes également, Naomi Ambroise, Megan, Jennifer, Lara, Lorraine, and Gontier, justement, et puis Ali Salomon. Se 19 jwez ki la. 19 jwez, men malerezman, coach la mete 18 sèlman a dispozisyon, paske li konnen nou genyen l'indisponibilité confirmée de Melchie Daniel. E answit, genyen Whitney Mathurin. Et notre chère Sherley Jeudi, celle qui nous a envoyé à la Coupe du Monde des moins de 20 ans. Ouais. Elle a remarqué contre le Canada. En plus. Nou elimine Kanada, fò di sa. Voilà, e ah, mwen di si pa gen televizyon k ap bay li, m pa ka, m Ouais, justement, il y a TNH, la télévision nationale d'Haïti, ki pral bay match la. Ok, ok, bon. Mwen panse mesye yo ka jwenn li sou entènèt tou, gen anpil e, Non, an fèt, m pa kwè, paske se yon match FIFA, depi se match la, ka bay match. Finalman, si se eliminatwa, se CONCACAF, se yon match FIFA menm. Se CONCACAF ki ap òganize l, paske sa se FIFA. Bon, maintenant, les photos sont importantes et Bien sûr. De toute façon, Benji, tu sais bien qu'on va, bon, on va pouvoir interrompre. Tu continues ou tu arrêtes? Ça dépend de toi. Bien sûr. Donc, on continue avec la présentation. Nous avons notre belle Fanny Chevalier. Assez détendu, les filles. Et le groupe, la direction technique. Nous avons ici Lokino. Des caméras de télé là-haut. Ouais, si ça se trouve, ce que je me suis dit, je vais Lokino, le directeur pour l'avoir technique directement de Lépine. Devant nous. E medam yo ki ap retounen nan vestyè pou al chanje yo pou seyans de echofman avan match. Hello Lukino. Ladies and gentlemen, Christine, my national team of Haiti. Oh, nous avons une animatrice avec nous. L'animatrice Melchida Delorme est avec nous.